Good morning, bonjour, kòman nou ye? E mwen kontan la avèk nou ankò yon lòt fwa pou mwen kontinye konvèsasyon, refleksyon sou mwa sante mantal la, kote ke n ap pote yon panse pou ede nou reflechi, pou n ka wè koneksyon ti detay nan lavi nou, kòman sa enpòtan e kòman li lye, li gen rapò ak sante mantal nou. Jodi a, verite a vini sou Real Men Cry, Real Men Feel, and Real Men Heal. Nou konprann sa sa vle di. Paske many of us grew up hearing ke se fi ou grandi w ap tande sa, ke se gason w ap tande sa, e ke lè w grandi w ap tande yon pawòl repete, repete, li aji sou ou, se sa k nan lespri w, se konsa w wè l. Li vin ban nou sa nou rele yon mindset. Donk, we grew up, gason, se potomitan fanmi lan. E like a man is the center post, the main pillar of the house, the one who must never fail, the one who must hold everything together. Sa, donk lè w ap grandi kòm gason, si se yon gason menm k ap koute, w ap tande sa depi w piti, bagay sa rete nan lespri w. Fò met gason sou mwen, paske w tande abitye di, mete gason sou ou. Pa plenyen. Mache dwat. Oke? Se tankou se yon jandam ou ye tout tan. Be strong. Stay silent. Don't break. But hear me clearly. Even the strongest pillar needs care. Pi gwo pyebwa ou gen dwa wè a, fò ke lanati ede l grandi e kenbe. Donk, yes, nou kab di gason se potomitan, but even a potomitan, if it's never supported, never seen, can crack in silence. Lè li pa bay tan li pou repoze, li pa antre nan li menm pou l konnen kòman l santi l. We think vulnerability is a weakness. Nou panse lè yon gason plenyen oubyen li eksprime li, se paske l fèb. But that's not true. There is strength in saying, "I'm not okay." Lè sa a, gason an ka jwenn fòs pou li bezwen pou jwenn ankourajman pou l pale de jan l santi, pou l gen kouraj pou l pataje doulè l tou. Vulnerability is not the absence of strength, it's the proof of it. Lè w fè konnen ou bezwen èd, ou montre vrèman kòman w fò. Paske w s on moun, ou se imen. A man who feels is not broken, he's alive. Se sa. Donk, si nou wè yon gason ap kriye, se yon gason ki gen lespwa, se yon gason k ap viv. A man who speaks truth is not soft, he's brave. Yon gason ki konnen kòman pou li eksprime l, pou li te Gason baritone. E lè n ap pale de santiman, nou pa sèlman di pou gason pa men santiman kòman w santi w, kòman w ye, kouman w ye. Yon gason se yon fado, pafwa ki ede l antre nan intimite. Se yon Menm lè w pa santi w byen, you still strong to let you know. You are still worthy when you say, bezwen èd. Paske you love yourself. A friend. Remind them of his emotion. His emotions are not a burden. That is Even what the meaning. True strength is not silence. Your strength is great. Your strength is great. Wi. Paske lè w pale, lè w gen santiman, ou aji, ou pote gerizon. Let's build a world where men don't have to break in silence. Ann soutni yo ak lanmou, ak lespwa. Wi, nou di tout tan, nou ajoute toujou nan pawòl yo, e gen plizyè fason nou di, nou ka kontinye reflechi, sa ke mwen pa di yo, ke n abitye tande, ki rete nan lespri nou, ki fè nou aji jan nou aji an, ke gason ke fi. Nou di, oh, se chèf kay la, the man is the head of the house. E sometimes nou konsi se yon jandam k ap mache tout tan, li pa gen dwa bouke, li pa gen dwa plenyen, li pa ka febli. He has to carry everything. But who's carrying him? Ki moun k ap pote l? Ki moun k ap ede l? Paske kalite presyon sa a can create loneliness. Yeah, li ka fè l santi l sèl, that kind of pressure. It's not leadership. And that kind of silence break even the strongest man. So let's remind every man, you are not just a provider. You are human. You are a person. Se sa. Se yon moun ki gen santiman tou. You deserve the best. You deserve healing. You deserve to feel. Silence is not strength. Connection is a great strength. Se sa. Se pa yon frajilite. The truth is, gason kon fi, we are all human. And fragility doesn't mean failure. Even the strongest steel will bend under pressure if it's too much. Frajilite pa feblès. It's a signal. It means we care, not shame. So, jodi ankò, m kontan avèk nou e m ap kite nou avèk pawòl sa, pawòl verite sa. Ok? Sonje, tout sa nou koute, pataje l avèk yon lòt. Paske ou menm k ap koute l la, li ka pote refleksyon pou ou, ka ede yon lòt reflechi. Tout sa, se paske sante mantal nou konte. Dakò? Donk, n ap wè ankò nan yon lòt jou.